E mwen salye tout pèp ayisyen. M ap di depi lontan, depi 2020, te gen pèsekisyon politik ki te kòmanse kont senatè Latortue depi lè mwen te nan opozisyon. E lè ane 2020 an te rive, laboratwa te kòmanse pèsekite senatè Latortue, mwen te di de bagay. Mwen te di, depi yo rele m devan lajistis, mwen pwale, m ap reponn devan lajistis. E lè gen rezilta ki soti nan lajistis, m ap fè tout moun konnen. Nou raple premye kote ke yo te rele m lè sa a, se te nan ULCC. Yo te rele m devan ULCC pou kesyon fèm Latòti. Tout moun sonje lè sa a, lè yo te rele m lan, te gen anviwon 500 moun ki te prete kòb nan LONAP, te gen 60 pousan nan moun sa yo, se te prè enpwodiktif, sètadi ki pa t vrèman genyen kapasite pou yo prete kòb la, e dezyèmman, moun sa yo pa t remèt kòb la. Men yo te chwazi pou yo te rele senatè Latortue e yo te monte yon laboratwa pou te di ke mwen te fè yon move prè. Alò ke prè sa a, se de prè sa a, anviwon 950 mil, 960 mil dola ameriken, ke fèm Latortue vin agrandi, ki vin fè jiskan 2023, nou te ka pwodui 250 mil ze pa jou. Se prè ki te pi pwodiktif. E lè yo te rele m lè prè sa a, mwen te di nan 5 an, n ap fin peye prè a. M te kòmanse fevriye 2018 e nou te fini mas 2023. Pandansetan, laboratwa te di se manman m ki te prete kòb, se pou 30 an nou te prete kòb. Yo te akile, pouvwa a te mete avèk ULCC pou te fè pèsekisyon politik sa a jiskaske an mas 2023, nou fin peye kòb la. E lè n fin peye kòb la, nou pa tande anyen pale. Ni 500 moun ki prete kòb nan LONA ki pa janm peye, nou pa janm tande non yo ankò. Se kankou se yon sèl moun ki te prete kòb nan LONA. Se poutèt sa nou te di se pèsekisyon politik. Si yo te rele tout moun yo, yo te fè yo remèt kòb, yo te fè moun sa yo, yo te rele yo devan ULCC, m t ap di e pa pèsekisyon wi. Men piske se mwen sèlman yo te fè l, ebyen lè sa a mwen di se te pèsekisyon politik, men gras a Dye nou prete, nou peye e nou peye nan delè a, delè ke nou te di LONA a. Mèsi. Apre sa, lè yo wè ke kesyon sa a pa mache, gouvènman nou an, ki se gouvènman Ariel Henry, lè yo wè ke fèm lan, olye l te pwodui 100 mil ze, l ap pwodui 200 mil ze, yo vin wè sa pa ka kenbe. Pèp la vin di sa pa ka kenbe. Yo vin moute de lòt akizasyon sou do nou. Kesyon sispisyon nan dwòg e kesyon vyolans, finansman gang. Yo moute yo depi 2021, mwen konnen y ap prepare yo depi jou ke m te di ke m p ap patisipe nan gouvènman Ariel Henry a, paske yo te di la sécurité est un détail. Depi jou m te kite primati a, pèsekisyon rekòmanse pi rèd. Alò ke se yon chwa m te genyen, si m wè pwoblèm lan pa t ap rezoud, m pa t gen dwa antre ladan l. E kòm de fèt, nou wè gouvènman Ariel Henry a ale, e bagay la li vin pi grav. Kounye a, ki figi ke m t ap parèt devan nou si mwen menm mwen ta antre nan gouvènman sa a? De akizasyon sa yo, asavwa de kesyon sispisyon dwòg avèk kesyon de finansman gang, gouvènman an, li travay jiskaske l fè l rive nan entènasyonal la pou yo pran sanksyon politik kont nou. Paske yo te di fò yo fèmen bouch senatè Latortue. Fò yo fèmen bouch nou. Paske lè sa a, nou te pran lari e nou t ap manifeste nan tout peyi a. Yo fè l jiskaske lòt peyi vin adopte sanksyon politik. Men mwen menm, mwen te toujou klè. Mwen te di, fò nou pa twonpe n dènmi. Bagay la pa soti lwen. Se anndan kay, se rat kay k ap manje pat kay. Se gouvènman an k ap voye akizasyon sou do nou. E gouvènman an, li te fè tout sa k posib pou yo te trennen m tou devan lajistis nan Gonayiv. Kote ke yo, ebyen, te voye manda kont mwen pou konplo kont la sûreté de l'État, asosyasyon avèk gang, destriksyon, ensandi, yo nonmen non m nan gang kokorat, tout bagay. Yo voye manda dèyè. Yo voye manda a, pandan ke yo envite m, wout bloke, m pa ka ale, ebyen yo kouri voye manda. Men yo pa konnen pawòl mwen te di a. Pawòl mwen te di a se kisa l te ye? Kèlkeswa jan sa ye, m ap prezante devan lajistis. E kòm de fèt, on mwa aprè, lè wout vin bon, lè te vin gen yon ti posiblite, nou prezante devan jij la, nou esplike kesyon, nou reponn avèk tout kesyon ke li te poze a. E lè nou fin reponn avèk kesyon yo, 6 mwa aprè, swa le 6 septanm, nou te prezante le 6 mas 2024, e 6 septanm 2024, lè sa a, jij la rann òdonans li. E òdonans ke jij la rann nan, li di ke senatè Latortue, li pa gen ni prèv, ni lyen de senatè avèk gang nan destriksyon, nan konplisite kont Leta, nan konplo kont la sûreté de l'État. Sa vle di ke jodi a, pouvwa ki lajistis anndan demokrasi a, se li ki gen dènye mo. E sa fè dezyèm viktwa nou. Kote ke ni devan ULCC, ni devan lajistis, yo deside e yo tranche. Li enpòtan pou m di nou sa, paske mwen menm, mwen di l deja, mwen se gad, mwen se militè, mwen se jandam, m pa janm abandone batay. M pa janm lage sa. E m p ap janm lage pèp ayisyen an. Si mwen menm. Si mwen menm mwen vle pawòl mwen li gen enpòtans pou l pa diskredite, fò m parèt devan lajistis. Jiskaske lajistis deside. E pawòl sa ke lajistis bay la, se yon jij ki rann òdonans, e pawòl sa li atenn otorite de la chose définitivement jugée, paske pa gen apèl ki fèt kont òdonans sa. Sa se pou kesyon sa, kesyon de vyolans lan, e l ap sinifye òdonans lan a tout jiridiksyon nan peyi a, e piske li rann au nom de la République, e peyi a tou, li genyen pou fè konnen a tout lòt peyi ke yo te bay move koze yo, ke men sa ke lajistis deside. Nou konnen tou, nan 2 akizasyon yo, gen kesyon de vyolans yo pale, ke òdonans sa, mwen menm mwen vle klè tou, m ap raple nou, kesyon de sispisyon dwòg la, ke m t al nan tribinal deja pou li. E nou konnen poukisa m te viktim de sa. M te viktim, se paske nou te genyen Fritz Meuse ki te gen pò Gonayiv la ke l t ap eksplwate pou 90 mil goud pa ane, alò ke chak semèn l ap fè kòb an dola. Nou te mande l peye pò a nòmal. Olye l peye, li te prefere al denonse m nan anbasad amerikèn le 5 me 2005. E N'était-ce enfòmasyon ke nou te jwenn sou Wikileaks, nou pa t ap janm konnen. E m te oblije non sèlman mande l pou l prezante m eskiz, eskiz ke l prezante m, ke tout moun te konnen, men n al devan tribinal, e tribinal te omologe desizyon ke l te pran pou l te mande m eskiz, e dezyèmman pou l te dedomaje m. Sa vle di ke sou 2 sijè sa yo, m bezwen di tout pèp ayisyen, Senatè Latortue al devan tribinal pou tou lè 2. Desizyon ki atenn otorite de la chose definitivman jije soti e apati de se moman li te enpòtan pou m te enfòme pèp ayisyen paske nan demokrasi ke n ap viv la. kote mwen menm pou m toujou prezante e pou pran kont, se devan lajistis. E sèl fason pou nou kraze laboratwa gouvènmantal sa yo, laboratwa moun ki pa vle moun ki gen entelijans fè politik, ki pa vle moun ki kapab fè politik, ki toujou bezwen moun, ebyen, ki ka koube tèt yo, laboratwa sa yo, sèl fason pou kraze yo, se devan lajistis. E ankò yon fwa, mwen felisite lajistis, paske lè m te senatè, se mwen ki te pwopoze e fè vote lwa CSPJ a, lwa senatè Latortue a. Lwa ki te mete CSPJ sou pye. E m felisite CSPJ, paske si pa t gen CSPJ, lè gouvènman an te soti pou l te pran lajistis, pou l te pèsekite m, m pa t ap gen okenn jij, okenn tribinal ki t ap kanpe pou mwen. E jodi a, mwen panse, apre lwa sou CSPJ sa a, fò yo ranfòse pouvwa jidisyè yo e n mande jij ki pa konfòme yo, konfòme nou, paske nou gon pouvwa, nou pa gen dwa soumèt nou anba pouvwa egzekitif la pou n ap pèsekite opozan politik. Jodi a, mwen te vini pou m te pale nou de òdonans sa yo e ke mwen menm, mwen reponn devan lajistis e lajistis deside sou kesyon sa yo, ke se swa sou kesyon vyolans, ke se swa sou kesyon sispisyon dwòg. Men m pa vini sèlman pou sa jodi a. Mwen vini pou m pale de peyi a, yon bagay ki enpòtan.